Bonjou tout fanatik Boul Show 305 TV, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm e byenvini nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo pou tiraj e jodi an la. Donk guys, rete sou videyo a la, pa vanse l pou menm pa rate enfòmasyon ke mwen menm mwen pral pataje avèk nou nan videyo sa la. Avan menm ke nou pase avèk etap swivan yo, pou e kote nou pral prezante w karaktè nou menm nou genyen ki prezan avè nou sou tablo a la pou tiraj maten an. E m ap mande w, e si se premye fwa w menm w ap fè konesans avèk platfòm nou yo, e abòne avèk e Facebook lan, TikTok, epi YouTube lan. Kite yon kòmantè, epi like videyo a, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, pou videyo a ka rive jwenn plis moun. Pa bliye, ou kapab toujou kontakte m nan nimewo sa ki se +1 809 994 06 97 pou gen enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Donk guys, nou pral pase nan karaktè nou menm nou genyen pou tiraj jodi a la. Donk guys, premye boul nou genyen ki prezan ansanm avèk nou la sou tablo a pou maten an la, nou gen 16 ki se premye boul nou pou maten an. E boul ki vin nan dezyèm pozisyon ki se 42, e nou gen twazyèm boul nou la sou tablo a la ki se 22. E pou katriyèm boul nou genyen sou tablo a la ki se 32, e nou gen 04 ki se dènye boul nou menm nou genyen ki prezan ansanm avèk nou la sou tablo a. Donk guys, e m pral fè yon ti pale nou de VIP an, de rediksyon rabè 20% ke m bay lan, e avan menm ke, alò, aprè ke mwen fin e pase nan etap maryaj yo. Donk pou maten an la guys, apre 5 boul sa mwen genyen ki prezan avè m sou tablo a la, nou gen 4 maryaj ki prezan ansanm avè m sou tablo a la. Nou gen premye maryaj nou la pou tiraj maten an la, ki se 42 pa 22, e nou gen segon maryaj nou ki se 16 pa 22, e nou gen twazyèm maryaj nou ki se 16 pa 52, e pou nou fini, nou gen 01 pa 22. Donk guys, raple m, m te pale nou de VIP an. VIP an nan espesyal, donk, raple nou VIP an se yon kote ou menm ou jwenn boul avèk presizyon, nan ki tiraj pou jwe, ok. Donk nan moman la, VIP an li menm, li nan espesyal, espesyal on rabè de 20%. Kontakte m nan +1 809 994 06 97 pou plis enfòmasyon. Ok? Donk e la pou m fini la guys, m pral e prezante nou loto 3 chif ke mwen menm mwen genyen ansanm avèk mwen la sou tablo an pou m ban nou pwent loto yo. Epi m panse nou ta sanse fini. Nou gen 2 loto 3 chif, raple nou. Nou gen premye loto 3 chif nou ki se 836. E dezyèm loto 3 chif nou la ki se 822 pou nou fini. Donk, pwent loto nou yo, se sèlman 3 pwent loto nou menm nou genyen pou maten an la. Ok? Nou gen premye pwent loto nou ki se 0, e nou gen 7 ki se dezyèm pwent loto nou, epi nou gen 8 pou nou fini. Rediksyon m fè e kòm rabè e de 20% sou montan ou menm nou te sipoze e peye pou antre nan VIP a. Donk, m retire 20% nan pousantaj e ou menm ou ta sipoze peye kòm avan. Donk, e pye kout pran devan, ekri m pou gen enfòmasyon de kòman sa ye. Jan ke nou sot tande an la, se tout karaktè sa yo mwen te genyen ki te prezan ansanm avèk mwen la pou tiraj maten an la. Donk, guys, kite yon ti mesaj nan espas kòmantè yo, di m depi ki kote nou menm n ap enjoy videyo yo. Epi pa bliye like videyo a e pataje l pou plis moun kapab vin enjoy travay sa ansanm avèk nou. Deja yon mèsi a ou menm ki te rete jiska lafen videyo a, ki pa rate anyen ke nou menm nou te vle pataje avèk nou nan videyo a la. Donk fanatik yo, pa bliye pataje videyo a, kite yon like sou li, kòmante l, epi n ap kwaze e nan rezilta e a midi an la. Ok guys, bye.